Hi guys, welcome to my channel Eliane Richard. Si w se nouvo abone, deja byenveni. M ap mande w pou like, kòmante and pataje l ansanm avèk yon fanmi w, zanmi w pou n te kapab vin agrandi fanmi team Eliane Richard la. E ou menm ki te la deja, m ap toujou pote pi bèl videyo pou ou pou w te kapab rete konekte. Jodi a se yon jounen vlog ansanm avèk mwen. Mwen pral lave kay la. Mwen lave kay la paske trè byento mwen gen pou m pentire. M te konnen m te di m pap pentire kay la ankò. Yes, m ap pentire paske m pa ka gade kay la konsa. Ok. Pou m pentire kay la, m pa konn si se semèn k ap vini oubyen lòt semèn, men m ap lave kay la avan. Maten an m al dòmi ta. E maten m al dòmi. M pa ka di m al dòmi ta. Maten m al dòmi. So, m pral fè yon bannann. E pa bannann non, m pral fè pòmdetè. Mwen ap manje bannann paske m pa manje, pòmdetè pa fè m. M ap manje bannann. Ah, m ap fè pòmdetè ansanm avèk bannann. Bouch men m fè m mal. Mwen gen yon zèl poul. M gen zèl poul, m ap fè sòs zèl poul ansanm avèk bwokoli paske Michael renmen bwokoli. Kabann sa a pa bon ditou, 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 ditou. Wè bagay sa a. Fò mwen tire bagay sa deyò a. Wè bagay sa kòmsi ki nan fant lan, yo kòmanse ap sòti. Wè, ban m montre w rapid. Wè. E tanzantan se mwen ki pou ap fè dòk mwen mete l nan fant lan. Lè se pa yon bagay ki kenbe, kòmsi yo pa t mete yon bagay ki pou kenbe. Toujou rete bèl. So, m ale. Gwosè bouda m. Oh, m gen pou m mete televizyon an anlè. Pou m retire tab sa nan chanm nan, pou m mete li nan salon an. Epi, sa m achte l pou m mete bagay yo. M achte bagay sa pou m mete krèm, parfum, bagay sa. Koz gwo bagay pou m achte pou m mete a, m pa ka dwalte, guys. M pa ka dwalte paske imigrasyon, m pa ka dwalte, m pa ka sòti. M pral bat bounda m pou m fè yo pran m pou yo voye m ale. M pito rete trankil lakay mwen. Sa m te bezwen, sa m te bezwen an vann 2500. M konn gen foto, m ap montre foto a. 2300 oubyen 500, bagay konsa, li nan konbyen? Sa m te bezwen an. Li tou gen yon bagay kòmsi pou chita. M ap mete l nan sa. M kwè li, yo vann li nan Mudang, yon magazen chinwa ki rele Mudang Duarte yo vann li. M pa ka dwalte, m pa ka achte l. M achte sa, sa vann prèske 1000 pèso. Se pa li m te bezwen, so m pran l paske fò m retire tab la la pou m mete l deyò nan salon an. So, ase pale, ok? M gentan met m ap pale la, ase pale. M travay. Ann al nan Colmado. Mwen mennen nou nan Colmado tou. So, mwen mennen nou nan Colmado. Ven, papi, ven. Ven a comprar, ven. Vamos a comprar. Flè la sèch. Sa fè dezyèm fwa m resevwa flè. Non, twazyèm fwa. Premye fwa m resevwa yon flè, lè sa m t al fè yon shoot foto. Fotograf la te fè m kado yon flè. Se premye fwa m te resevwa yon flè. Se pa mennaj mwen li te ye. Se fotograf kòmsi m te rankontre l sou Instagram, bagay sa yo, nou rankontre, li konn fè foto, m te konn al poze pou li, pou m te ka poste. Pou m te ka poste sou paj mwen, li te vle travay avè m kòmsi pou m poste sou, lè l ap fè foto pou m poste sou paj mwen, pou l poste sou paj li tou. Dezyèm oubyen twazyèm fwa m al fè foto a avèk li, lè sa nou t ale nan yon plaj nan Konnbè a, li te fè m kado yon flè, l achte flè a, li di se pou m achte flè a wi. Premye fwa m resevwa flè. Aprè sa, 14 fevriye 2023, m te resevwa flè. Epi, la ankò m resevwa flè ankò. Sa fè 3, sa fè twazyèm flè m resevwa, mezanmi. Se pou m te pran swen flè a pi byen. Ann al fè, ann al fè, ann al fè semèn nan. M al nan Colmado a 200 pèso. Koz m pa renmen achte bagay sa an gwo, depi m achte an gwo m pa fè yo vre, yo gate. Yon lè konsa m manje koz m pa tèlman renmen bannann. Men. Grenn bannann sa vann 7 pèso nan mache. Nan mache ayisyen. M pa konn si gen moun ki konn al nan mache ayisyen. 7 pèso. Dèfwa lè yo prèske ale, yo vann li 3 pèso. Pou madanm nan vann li 35 pèso. Men yon bannann 35 pèso. Men, pòmdetè pou 55 pèso. Bon, m al lave. chodyè pou m fè bannann nan. Mwen renmen sos sa non, paske jan m di la renmen so. Mwen jete sa. Mwen jete sa. Paske m achte yon lòt. E menm bagay la, monchè. So, m achte yon lòt koulè. Sa pi byen. Mwen lave tout sa. Mwen retire sa pou m mete lòd paske l dechire, gon dlo k ap souse. Ah, wi. Ale, guys. Li fè 8 è konbyen la, guys? Li fè 8 è konbyen? M poko menm fini menm. Ok, m di m pa fini jounen an san m pa di nou sa m fè. M lave kizin nan, m lave tout veso, m lave kòmsi, kijan? Fenèt kizin nan, m lave l. So, m ap tann pou m lave kay la samdi. Koz se jodi an m panse t ap gen tiyo, pa gen tiyo, se pa jodi a ki gen tiyo, e samdi ki gen tiyo. E samdi si Dye ve, m ap lave tout kay la, ok? M ap kite nou la. M te di m ta pral fè manje, m ta pral fè bagay. Ah, m tèlman te okipe, tout senti m ap fè m mal. Menm benyen m poko benyen menm. Hi guys, m ap lave kay la. E lè m prèske fini pou m pase mop, m sonje m te gen pou m vlog. Epi tou, m ka fè m di konsa jodi a pou m te lave ansanm avèk nou, pou m te lave kay la ansanm avèk nou. So, m bliye bagay konsa. M ap sonje pou m pran kamera. M ap sonje pou m pran l. M di avan m fin foubi, lè m ap rense, m ap montre nou. M bliye, m rense, m gentan siye. M bliye. Ella no te pone aquí, ¿no? Si tú eres más grande que ella, ella no te puede, ella te puede cargar. No, ella no te puede cargar. Entonces ella no te puede llevar. Michael entra. W ap ban m pawòl pou sot deyò a. Nèg la ap ban m pawòl, l ap ban m pawòl pou m sot deyò. M gon senti fè mal la guys. Nou wè eta k wè, nou wè eta mi an. Chak lè m ap fè vlog, m oblije di nou wè eta mi an, wè. Lòt semèn si Dye ve, ma pentire kay la. Paske chak lè m rete m gad kay, m sot deyò a, m sot anndan chanm manman m, m sot deyò a. Gade, m santi son. Kòmsi m gen bikini sou mwen. M pa gon grenn rad pwòp. M pa gon grenn rad pwòp. Anyen menm. E m lave, m kòmanse lave men rad yo nan panye a, lapli t ap tonbe. Dime. Estoy hablando con mi gente en YouTube. ¿Qué estoy hablando con mi gente en YouTube? ¿No sabes qué es eso? Que estoy haciendo un video para YouTube. Peace, lè m fini nèt, m ap pran nou paske se pa anyen serye, se lave m ap lave kay la. Lè m fini m ap pran nou pou m ka al fè manje. M gon senti fè mal la guys. M pa gen rad pwòp, Michael pa gen rad pwòp, lapli ap tonbe. M gen senti fè mal, e fò m fini pou m al fè manje. E wè fanm gen mizè pou yo pase nan kay tande. Si m te gason m t ap chita la, m te ka pran ti pòz m ap ede. Mwen met rido yo, se sa m ka gentan fin pase tòl paske se tòl m rete pou m pase. Men, pa vle manje anyen. Men depi e tchaw, bon nan bouch ou. M gentan manje 2 nan sa. Men. E sa k bon nan bouch li, men. Hi guys, m pa konn depi kilè m ap vlog, m pa janm fini vlog la. Jodi a m deside pou m fini vlog la. Li nan 10 è di maten, m apèn leve la, m sot bwose bouch mwen, m lave vizaj mwen, menm si wè vizaj mwen gra, m pa konnen, m wè vizaj mwen kòman ap gra epi tou bouch mwen menm ap fann. E nou sonje m te pale nou de yon pakèt sourit ki la. Wi. Santi m pa kapab ankò, m pa kapab ankò. Sourit yo antre anba kabann sa ankò. Se chwing, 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 chwing. Sa depan de moun ki te la avan, ki vin jwenn yo an gen sourit. M di w kòman m kapab. Ou wè w ka pran strès sa, gade guys. M pa konnen. E, kisa ankò? Oh, fi anlè a ap ban m polis ankò. Ok. Sa m pa fè fi a anyen guys. Nou sonje, moun ki gade paj mwen an, m te fè yon story time, kote m te di moun sa yo, Dominiken, Dominikèn sa yo, m pa konn sa m gen ansanm avèk yo, yo just rete, y ap fè lè Karayib sa avè ansanm avèk mwen, san m pa fè yo anyen. E yo m rete, m pa, gade guys, m fè konbyen mwa la, m pa janm nan pale avèk moun, toujou rete anndan. Bon, ti dam nan kòmsi, bon nan yon lang nan bouch konn mande, m konn nan ti bouch pa gou. M pa gen anyen ansanm avèk okenn moun, m konnen m pa gen anyen ansanm avèk okenn moun, okenn, okenn, okenn moun. Ok, m pa gen anyen ansanm avèk okenn moun. Mwen chita anndan lakay mwen, kouche sou kabann lakay mwen, swa m nan telefòn mwen, swa m anndan m pa sòti anyen ditou, oubyen m nan televizyon. Guys, fi a jwenn mwayen, li di konsa ke m ap pale twòp anndan an. Sa pale, rele mèt kay la kòmanse pale, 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 pale. Li di konsa l ap ban m polis, l ap rele, l ap voye, li prale nan fiskalia pou mwen, l ap ban m kòmsi. L ap ban m polis. Ok, li di l ap ban m polis ankò, so. M di ok, m ap tann polis la. Paske li di l ap ban m polis, ok, m ap tann polis la. Koz m konnen m pa fè anyen. M pa fè fi a anyen. Li tou pran pretèks, oh, pitit li ansent, e y ap menase pitit li. Moun ki te fin pale a di, si w pa t ansent, m t ap fè w bwè dlo bouch ou la. Paske si m chita m pa fè anyen, menm ti nèg anlè, paske nou 4 lokatè ki la, ti nèg anlè a, ti nèg anlè a di m chita la, dèfwa l konn ap pase la, li wè anndan vid. Ou wè menm timoun yo m pa kite timoun yo sot deyò a. Si timoun yo ap sot deyò a, m ap lave. Lè m ap pase twal mouye, pase mòp, timoun yo konn floup yo kouri soti deyò a paske yo konnen timoun y ap jwe deyò a. Menm si se mwen ki la, m pa janm kite pòt mwen ouvè. Pòt mwen toujou gen kadna ladan l. Pou fi a jwenn mwayen pou l di konsa ke mwen pale twòp, mwen pale fò, m pale twòp, m pale anpil. M konnen m pa pale, m pa pale anyen, ok, m pa pale anyen, m pa konn poukisa fi a rayi m, m pa konnen, ok. M pa konn poukisa fi a rayi m. E avan yè, semèn, mwa pase, ti pitit la ap jwe deyò a. Michael ap jwe deyò a. Li di se mwen ki voye timoun nan vin anmègde l. On timoun ap jwe deyò a, ok. Lakou a e pou nou tout lokatè a li ye. On timoun pa ka ap jwe deyò a pou di konsa timoun nan, m voye timoun nan. Epi l pa di timoun nan, li di m voye ti demon m nan. On timoun 4 an pou ap rele l demon. Yon timoun 4 an, m pa di timoun sa se yon bebe. Koz Michael pa konn sa, kisa Michael konnen l ap fè? Anyen. On bebe 4 an pou ap rele l demon. Si w gen pwoblèm ansanm avè m, rele m demon, ok? Rele m demon an. Men yon timoun 4 an, yon bebe 4 an pou ap rele m demon. Lè manzè ansent lan, lè manzè fenk ansent lan, l ap lage yon pakèt bagay, kòmsi yon pakèt bagay santi dèyè fenèt la. Dèyè fenèt lakay mwen wi, men fenèt la. Men fenèt la, men kote m dòmi. Lontan m te konn met kabann nan la, m pa met kabann nan. M te konn met kabann nan la, m pa met kabann nan la ankò. M mete l la jis pou m ka mete televizyon an. Men fenèt la la. Men fenèt la. Kijan moun kanpe lwen, l ap mete, m pa t menm konn sa k rele, m yon pakèt bagay santi deyò, m di, sa bagay santi, se dam nan ki la, ki sa, bagay sa e kanpe lwen wi, lè kòmsi lè moun ansent, pou, kòmsi pou elwanye lougawou. Poukisa se anba fenèt mwen vin mete l? Hein? Poukisa se anba fenèt mwen ou vin mete l? Si m te yon kòmsi ou te la ding ding mwen ding mwen. M pa ta fè w konnen m se yon lougawou. M ta fè w konnen m se yon lougawou men ok. Mwen met sa nan men Bondye. Konbyen anmègde y ap anmègde m? Mwen m pa fè yo anyen ok. Mwen m pa fè anyen. M pa fè yo anyen. Yo rete la ap anmègde m, y ap anmègde m, y ap anmègde m. That's ok. Yo gen pou yo jwenn avèk zo grenn yo. Yo gen pou yo moute sou ou. Yo gen pou moute sou Ayisyen an. Panse Ayisyen an ap tèp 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 ansanm avèk yo. Ayisyen ap fè yo bwè dlo bouch yo. So, m pa mande mal pou yo, m pa dis, m pa dat, men y ap jwenn avèk zo grenn yo kanmenm. Paske pa gen okenn, oh, si e mache w ap mache, w ap mache, w ap mache, w ap jwenn kanmenm. Si w ap frape pòt la, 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 on lè y ap ouvè pou ou kanmenm. Y ap mande w, what's going on? Sa k pase? Sa w bezwen? Koz moun pa anmègde moun konsa. Men m pa janm anmègde moun. M pa konn sa k fè sa guys. M pa konnen. M pa konnen. M toujou ap mache, mache sou Google kòmsi pou m di kijan fè moun toujou ap anmègde m. M pa, tout kont ou wè m gen ansanm avèk moun, moun ki toujou anmègde m. Moun ki toujou di m di, moun ki toujou di m fè, m pa fè, moun di m fè, m pa di, moun di m di, hein. Moun ki toujou ap anmègde m, m pa konnen, m pa konnen. M toujou ap poze tèt mwen kesyon. Moun ou rayi, se moun ki gen kay, moun ki gen machin, moun ki gen sesi, moun ki gen konbyen milyon sou account yo. M pa gon goud sou account mwen, m gen 2000, m gen 2000 goud. M pa di bagay sa non paske kòman m pa konn gade video YouTube mwen. Mwen m panse m gen kòb sou account, sou bank, sou yon kont bank m gen Ayiti. Mwen gen 2000 goud sou li sèlman. M pa menm kwè si yo pa bloke l menm. Paske m pa menm kwè si yo pa bloke 2000 goud sa menm. 2000 goud sèlman m gen sou kont bank mwen Ayiti, sou Unibank. Unibank wi, Unibank m gen. 2000 goud sèlman. M pa gen machin. Sa k sou non m se vye akdenesans lan ki sou non m avèk vye paspò m nan ki sou non m. M pa gen anyen sou non m. M pa gen machin, m pa gen kay. Ti vye bout kay la Ayiti a, e manman m avèk papa m ki fè li. Nou wè ou konn ti bandi p ap pran l Ayiti paske moun yo e mache y ap mache pran zòn. Hein, pou moun yo rete pou yo just rayi m konsa. Ou wè tout moun yo wè medam TikTok yo konn ap pale, yo konn ap di, oh moun rayi moun. M di bon, yo pa posede anyen pou moun y ap di moun rayi yo, moun rayi yo, moun rayi yo konsa. Mwen, moun, depi m parèt yon kote m pa konnen, si se enèji m, ou konnen kòmsi lè enèji w twò fò pou yon lòt, kòmsi, men, si w gen yon enèji pozitif sou ou, lòt la gen yon enèji negatif sou li, enèji pozitif ou a ap voye, ap voye pak sou enèji negatif la kanmenm. So, pou mwen, yo just rete yo rayi m konsa. Konn ap poze tèt mwen kesyon sa k fè moun rayi m konsa dò? Sa k fè moun rayi m konsa? M pa gen zanmi. Lè m di m pa gen zanmi an, se ke m pa toujou nan fouk zanmi, paske zanmi blo m de, m gen de kolòn mwen ki te kolòn, kolòn, kolòn mwen, m te di ok moun sa yo se kolòn mwen, yo blo m. Pou di oh yo wè m avèk pil sèk zanmi, yo envieuse mwen. M pa mennen zanmi la. Sof ti dam, yon ti dam ki te vin, ki te, yon ti dam m te vin ansanm avè l ki te konn vin la. Aprè sa m pa gen moun ki konn vin la ankò avèk sè mennaj mwen ki konn vin, ki te konn vin la. Ou di oh yo wè m sesi, yo wè m sela, m lòt bò. Yo wè m ap shine, jan moun yo konn di, yo wè m ap shine. M p ap shine mezanmi, m p ap shine. Men ti zo bouda mwen, men ti zo bouda m pa gen bouda. Menm tete m pa gen, men ti zo tete m gen, m pa gen tete mezanmi. Pou ta di konsa yo rayi m pou tete a oubyen yo rayi m pou bouda a. Yo rayi m pou bote a. Pou bote a n rayi m. Non, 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 non cheri. Sa se Bondye ki fè m. Sa se Bondye ki ban m bote a baby. Sa se Bondye ki ban m bote a, ok. San filtè, san makeup, this that, sa se Bondye ki ban mwen, ok. So ase pale, m pral fini vlog la kounya, m pral fè yon spaghetti avèk kamarone. Kamaron, kamarone. Avèk shrimp, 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 avèk shrimp, shrimp. M pa konnen jan yo di bagay la. Epi, m pa kwè m ap fè manje jodi a, m ap just fè macaroni sèlman. Macaroni. Epi, that's it. Ok? M pral leve kabann nan. Dime, papi. Michael ap rele m manman. Ki moun la? E nou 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 nou. Se manman. Oh. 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 Gen espwa wi. Pou Michael ap rele m manman. E menm sal wi. Moun yo ap voye manda ban mwen. Men manda wi. Kounya m sonje mo an kreyòl. Manda. Ap voye manda ban mwen. Michael ap rele m manmi. Gen espwa, gen espwa, gen espwa, wi. Non, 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 non. Pero muchacha, sa pa te mete rad sou ou. No entra por ahí, oíste, papi. M ap montre nou flè. Oh, m ap fè toutouni nan kamera. M ap montre nou flè. Wa, Ruth, m ap kraze djòl Ruth lè l fini. M di l konsa tout moun ki manje nan asyèt yo pou l lave. Wè l pa lave asyèt li a, l al travay, l pa lave asyèt li a. Men flè m nan guys, 13 mas sa fè l on mwa. E woz yo ki plis, ki fane avan. E se e paske m mete l anndan. M te mete l anndan. Wè si m te mete l deyò, si m te mete l la, li pa t ap fane konsa non. M te mete l anndan, li te toufe. E limyè kizin nan pa mache paske kòm dabitid timoun yo gate bagay sa. Li pa ka, li pa ka mache. So mwen fè yon ti spaghetti la. Lè spaghetti a prèske bon, m ap ban nou paske m gentan wè vlog la gentan twò long. M pa vle vlog yo long, long, long paske nou pa vle gade vlog mwen yo, nou pa vle like, nou pa vle kòmante, nou pa vle anyen, nou pa vle pataje anyen ditou, ditou, ditou. Nou pa vle anyen ditou, so m prale.